Bondye kontinye beni w, kèlkeswa kote w ye nan lè sa a. Mwen salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa ak tout otorite. Jodi an, nou p ap chante jodi an. Mwen gen yon vèsè pandan semèn nan mwen t ap medite ak kèk mwen, e nou t ap medite sou li, kèk frè e sè an Jezi. Mwen te vle pataje l ansanm avèk nou. Deja mwen di nou mèsi paske mwen wè kominote ap grandi de jou an jou e ke Bondye kontinye beni ou menm ki pataje, ou menm ki like videyo a. Anvan tou nou kòmanse piske pawòl Bondye, lachè e le san pa ka konprann pawòl Bondye, an nou fè yon kout priyè pou nou rantre nan yon atmosfè espirityèl. Elohim, El Shaddai, Adonai, nou beni non w, nou remèsye w paske w se Bondye nou. Jouk nou menm tou Senyè, nou genyen w kòm sovè, kòm mèt, kòm zanmi, kòm avoka, kòm tout. Nan moman sa a, kote nou pral pataje pawòl ou, wi Senyè, fè ke lachè diminye, lespri ogmante nan lavi n, e n lave chak moun ki pral tande pawòl sa yo, pou yo kapab mete an pratik e pou pawòl la pote fwi nan lavi yo. Senyè, nou pa wè byen ni tande byen, nou pa konn priye byen. Men nan amou, nan konpasyon, ke glwa w manifeste, ke sa w vle fè pase a, ke l pase nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Amèn. Byen. Vèsè ke m vle pataje avèk nou, se 2 Timote 4 vèsè 7 avèk Filipyen 3 vèsè 7 a kontinye. Poukisa mwen chwazi 2 vèsè sa yo? Alò, Bondye t ap motive m pèsonèlman e kèk frè an Kris, sè an Kris sou vèsè sa. Anpil fwa nou konn di wi m ta renmen fini nan men Bondye, menm jan moso krèy fini nan men pwofesè, ok, menm jan yon glas fonn nan dlo, m ta renmen fini nan Bondye pou m bay dènye soupi m nan Bondye. Men, nou pa janm panse kòman n ap fonksyone kounye a. Paske pou w fini nan Bondye, fòk ou te gon kòmansman. Penenpòt lè l te ye a, fòk ou te gon kòmansman. E pou w kenbe yon kòmansman, pou kòmansman an rive yon fen, fòk gon kontinite ki bay. Ann li pawòl Bondye ansanm nan non Jezi ki gen tout pouvwa, tout otorite. 2 Timote 4 vèsè 7. J'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course, j'ai gardé la foi. N ap pran vèsè 8. Désormais la couronne de justice m'est réservée. Le Seigneur, le juste juge, me la donnera dans ce jour-là, et non seulement à moi, mais encore à tous ceux qui auront aimé son avènement. Combattre, garder et achever. Gloire à Dieu. Se sa k fè m te di w fòk gen yon debi, yon kontinite e yon finisman. Konbat, garde e acheve. Mwen salye prezans Bondye nan lavi w. Paske chak moun k ap viv kounye a, se paske w s on gèrye. Chak moun k ap viv kounye a, Pe enpòt li te nan yon peyi ki ede, pe enpòt stati sosyal li, pe enpòt ras li, li se yon gèrye. M ale pi lwen pou m di pe enpòt relijyon l, moun sa se yon konbatan. Paske si l pa t ap konbat, si l pa t gen kouraj, li t ap lache. Peu importe religion. La se pa kesyon de religion. Se kesyon de la parole de Dieu. Si moun nan pa t ap konbat, li t ap lache deja. Li pa t ap la. Li t ap deside bay vag. E sa k fè gen moun ki swiside tèt yo. Gen moun se pann, gen moun se pwazon, Gen moun se vag, se bòz yo pran san poze jiskaske yo pa janm sonje supuestamente, supuestamente vle di yo panse y ap fuye sonje pwoblèm yo genyen, difikilte yo genyen. Epoutan yo pa fuye vre paske lè dòz dwòg lan pase, yo oblije retounen nan reyalite. Kounye a dèfwa moun nan konn vin esklav, moun nan vin esklav yon dwòg paske se sa ki fè l bliye. Li vin esklav yon bwason alkolik paske se sa ki mete l sou nyaj pou l fui reyalite a. Malgre sa, tout moun sa yo ki ap pran dwòg, ki ap fimen bòz, ki ap bwè pou bliye pwoblèm, mwen salye etik konbatan w. Paske se yon fòm de konba li ye. Wi, si moun nan pa t vle lite, li te ka chwazi fini a sa. Tout moun k ap viv, depi w ap respire, pataje videyo sa a yon moun ou konnen ki nan depresyon, yon moun ou konnen k ap pase moman difisil, pe enpòt li kretyen ou pa, mwen salye anndan konbatan w lan. Ou gon motè konbatan. Si yon moun pa gen motè konbatan kounye a, li p ap dakò viv. Pe enpòt moun nan, pe enpòt estati sosyal li, pe enpòt ran sosyal li, li gen yon konba l ap mennen. E li chwazi pa lage sa. Pe enpòt nivo espirityèl li, pe enpòt relijyon l, pe enpòt nasyonalite l, li gen yon konba. E li chwazi konbat. Men kounyela a, mwen pa engra, m felisite w anvan paske w dakò pou konbat, ou pa lache sa. Men kounyela a, kòman w ap konbat? Paske lavi a, li gen yon konba, li gen gade lafwa nan sa w ap konbat la, li gen acheve kous la, pou w ka jwenn yon rezilta. Men kounye a la, kòman w ap konbat? Nan ki kan w ap konbat? Poukisa w ap konbat? Sanm pa ouvè plis, mwen vle vin ankouraje w, si w t ap konbat san Bondye, lwen Bondye, aksepte Jezi pou w ka vin konbat nan Bondye, avèk Bondye, pou Bondye. Poukisa m envite w? M ap annik fè yon brèf pase sou li pou m ka retounen nan combat de la foi spirituelle ki gen pou wè avèk Adonai Elohim. Lè yon moun ap konbat, li p ap konbat nan milye lafwa nan Elohim nan, li ka konbat yon bon konba. Li ka acheve kous li. Li ka gade lafwa. Men kounye a la a, kisa ki rezève pou moun nan? Vèsè 8, apot Pòl di, Maintenant la couronne de vie, n ap pale nan 2 Timote 4, 7, 8. Nan vèsè 8 lan, li di, La couronne de vie m'est réservée. Kounye a la, m dakò w se yon konbatan. M dakò ou pa lache sa. M dakò ou pa may, ou pa bay vag. M dakò ou gen anndan. Men, lè w fini konba lavi w, ki sa ki rezève pou ou? Ki kote w pral ateri? Kiyès k ap kouwone w? Paske lavi a se yon konba. Lè w acheve konba sa a, kiyès k ap kouwone w? Kiyès k ap resevwa w? Ki kouwòn y ap ba ou? Apôtre Pòl te di, Mwen konbat bon konba, mwen gade lafwa nan konba m gen an, e mwen acheve kous mwen. M pa t lage nan wout, mwen acheve kous mwen, la couronne de vie m'est réservée. Mwen vle di w, si w p ap konbat anba gras Bondye, nan Bondye, si lafwa w se pa nan Bondye, e chèche pran tout eleman ki akonpanye lafwa yo pou mete nan lavi w, pou pratike. Paske gen moun ki di, wi m kwè nan Bondye. Dakò w kwè nan Bondye. Men kisa fwa a? Paske gen yon vèsè nan Bib lan ki di, lafwa li pa san zèv. Depi w kwè, ou pa pwodui des œuvres dignes de la foi, ou gon fwa ki mort. Alò, pandan w kwè a, ok w kwè nan Elohim, men ki zèv ou fè? Kounye a w pral di m wi ou fè zèv. Kounye a m pral di w konsa, menm lafwa sa ankò lè w apwofondi ladan l, menm li ki di w si w pa fè zèv li mort lan, li ale pi lwen ke zèv la, li di w ou si ma foi transportait les montagnes, ou ma pitié distribuait mon bien, M kwè nan 2 Korentyen chapit 13 ou 1 Korentyen chapit 13 al li l ki se le chapitre de l'amour, l ap pale kòman l'amour, kounye a la menm lè w kwè, menm lè w fè zèv, ou dwe chèche lanmou mete sou tèt ni lafwa avèk tout zèv ou a, paske si lanmou pa siperyè ak lafwa ak èv ou a, tout sa yo pa vo anyen, zèv ou a pa vo anyen, menm lè w ta bay kò w kòm sakrifis pou yo boule, tande byen, pa dekouraje, paske m vle pataje pawòl sa avè w, Mwen vle pou tande pawòl sa paske m pa konnen si legliz paw la konsa, souvan nan legliz yo lè gen revèy, tanp lan full. Lè gen kwazad, lari a full. Lè gen jèn, full. Men, lè gen etid biblik, moun yo dekouraje. Pafwa moun nan konn dekouraje moun ki plase pou fè etid lan, li pa gen don pou l fè etid. Ou gen dwa konn lapawòl, men ou pa gen don pou fè etid. Dèfwa moun yo konn dekouraje paske moun k ap fè etid la, li pa gen yon kras Bondye. Oubyen li pa nan kondisyon pou l ansenye moun. Que Dios libre, que Dios libre, ke Bondye fè m gras, ke Bondye fè m gras pou yon bagay konsa pa rive m. Ou ka gen Bondye, men ou nan yon moman kontravansyon ak Bondye, w ale w al fè yon bagay pou Bondye, Bondye pa resevwa l. Ou pa santi prezans Bondye, lè konsa bagay la fad, kòm si yon manje ki san sèl. Pa nenpòt manje, paske gen manje ki san sèl ki bon. Kòm si se yon manje ki san sèl, se yon ji sitwon san sik. Moun nan san prezans Bondye, se nòmal pou moun nan pou moun pa ankouraje vin nan etid. Paske lè moun nan vin nan etid, li vin tande yon bwat. Lespri, lachè pa ka nouri lespri. Se lespri de Dye ki nouri lespri moun. Si w an lachè ou sou lafòm, li posib pou moun pa ankouraje vin tande w. Paske dayè, pawòl Bondye, lachè pa ka fè moun anvi tande pawòl Bondye. Paske zòrèy chanèl sa nou genyen an, li deja pou tèt li son on lachè. Moun nan gen konba lachè pa l. Kounye a men ou menm ou vin an lachè pou vin ba l bagay ki an lespri. Non, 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 fòk ou an espri pou on moun ankouraje tande w k ap bay pawòl Bondye a. Paske se pa on kesyon de lachè li ye, se on kesyon de Sentespri Bondye nan lavi w k ap fè moun nan anvi tande sa w ap di a. Brèf, m fèmen parantèz sa. Se plen rezon ki fè legliz yo vid lè gen etid biblik. Se vre videyo a ka pran un peu de temps, men l ap enpòtan pou ou. Ou pa ka tande l tout, ou ka tande 10 minit avan, 10 minit aprè, men li bon pou chita, pou nou de a analize ansanm, mwen menm avè w, ou si gen plis moun k ap gade menm kote avè w, pou nou konprann sa Bondye vle nou konprann nan. Mwen retounen. Mwen pa dwe yon kretyen paske m di m gen lafwa m fè zèv pou m panse m fin bon. Lanmou gon pakèt bagay ladan l. Lanmou sipòte tou. Li padone tou. Bon, apot Pòl pale de yon pakèt karakteristik lanmou genyen. Li chapit lan lakay ou, 2 Timote, 2 Korentyen 13 ou 1 Korentyen 13 konsa. Li l lakay ou. Pou w konn karakteristik lanmou. Pou w wè lafwa sa a apot Pòl ap pale, j'ai gardé la foi, se pa nenpòt lafwa. Se pa lafwa avèk ipokrizi. Se pa lafwa avèk rankin. Ou gen tout tan sa a, ou rekonèt on moun, ou gen pwoblèm avè l, ou pa rele l di l men sa m gen avè w, li nan prizon kè epi w panse w ap konbat nan lafwa, ou k ap konbat nan lafwa wi men se pa lafwa Jezi te kite a. Se pa lafwa nan Elohim nan, paske lafwa sa a, lè w antre ladan l, non sèlman li gen èv digne de la foi, li genyen tou amour. Amour sa a, se pa lanmou ewotik fi a gason an, se pa lanmou filyal frè a sè a, men se yon lanmou agapè ki sipase tout bagay, ki di w ap padone 7 fwa 77 fwa, lè w fè kalkil la byen li ba w 548 ou 500 epik. De fwa. Èske yon moun pral pran tan l pou l ofanse w 500 epi de fwa? Se paske Bondye te vle w fè w konprann nonb de padon an li pa limite otan de fwa ke yon moun ofanse w, ou gen devwa padone. Paske si w pa padone, Bondye p ap padone w. Nimewo 1. E si w pa padone, li di si tu viens présenter ton offrande et que tu te souviens que quelqu'un a quelque chose contre toi. Se pa que tu as quelque chose contre l'autre, se l'autre qui a quelque chose contre toi. Ou menm ou sonje on moun gen pwoblèm avè w, se pa ou ki gen pwoblèm avè l, al rekonsilye avè l. Sa vle di si w gen moun nan kè w, w ap prezante ofrann, kòve w ap fè. Paske Bondye pa resevwa ofrann lè w gen prizonye nan kè w. W ap priye, w ap jene, menm jan gon sèvitè legliz mwen ki konn di, menm satan an ka wè w ap priye, li reponn priyè w. Ou menm ou ka panse Bondye, poutan e satan, paske satan fè mirak, que Dios reprende en el nombre de Jesús, ke Bondye reprende nan non Jezi. Satan fè mirak. mirak. Ok! Si w ap priye avèk prizonye nan kè w, lè w priye w jwenn yon bagay, fò w revize byen ki kote l sòti, si w gen ènmi nan kè w, si w gen prizonye nan kè w. Pou m retounen nan lanmou an, m t ale nan lanmou an, m antre nan padon. Frè m, lafwa sa a apot Pòl t ap pale a, nan 2 Timote 4 vèsè 7, 8, Se lafwa an Kris. Se lafwa lè li te rive yon kote, li te gen yon mòdedan avèk Mak. Li te di li pa p mache ak Mak ankò. Men akoz de lafwa an Kris ki mande l, non sèlman pou l pwodui èv digne de la foi, epi pou li padone akoz de l'amour, li di salye Mak pou li. Ou wè kòman l rekonsilye avèk Mak. W ap jwenn istwa sa nan Actes des Apôtres. Pou m retounen sou menm konba lafwa a. Kòman w ap konbat? Yon moun ki p ap konbat nan lafwa Elohim nan, ou deja konnen w p ap jwenn couronne de vie. Ou p ap jwenn couronne de vie, ou ka kwè nan sa w vle, men w p ap jwenn couronne de vie. Paske, lafwa sa apot Pòl ap pale ki ba l rekonpans couronne de vie an, se lafwa nan Elohim, nan Jezi ki te mouri resisite, nan pratique de la parole, nan lafwa, nan produit des œuvres dignes de la foi, e nan ale pi pwofon nan lafwa pou li pratike lanmou fratènèl, lanmou agapè. Fratènèl sa se pa frè a sè manman, men se frè a sè nan Kris. Se frè a sè espirityèlman, nan fanmi Kris la. Kounye a mwen tou di w, pati sa la, ou ka toujou tande l. Men, konnen si fwa w pa baze sou Elohim, sou Jezi, e chèche konnen pawòl la, mande Bondye gras, jene, priye, pran tan, mande Bondye gras pou l louvri je w sou pawòl la, ou gentan konnen kouwòn de vi sa a, se pa kouwòn de vi w ap resevwa. Paske, fò w gade lafwa, e lafwa an Jezi. Kounye a pou moun ki kretyen ki ap pratike lapawòl, pou moun k ap tande lapawòl, pou moun ki kwè nan Jezi te vin mouri, li te resisite, li monte nan syèl e l ap retounen vin chèche nou, ke l ap retounen vin chèche yon legliz menm jan nan Efezyen 5, chapit, Efezyen chapitre 5 vèsè 19 a kontinye, l ap vin chèche yon legliz irepreyansib, san tach. Kounye a la, an nou koze ansanm. E menm ou menm ki poko gen kwayans sa, ou ka toujou kontinye gade ansanm avè m. Ann gade ansanm kòman w ap konbat. Kòman w ap konbat? Èske w ap konbat le bon combat? Èske konba w ap mennen an, se konsa Bib la mande pou w mennen konba a? Mande Bondye gras. Chèche prezans Bondye. Sispann ret sou kontè moun. Sispann ret sou lapriyè moun. Di Bondye w bezwen l. Menm jan lè yon timoun bezwen yon bagay nan men paran l, li bat kò l, li bat kò l, li vire kò l, li gon jan, li chèche pou l adrese paran. Ou bezwen adrese Bondye, ou bezwen chèche yon kontè pèsonèl, yon relasyon pèsonèl ou menm ak Bondye. Pou Bondye louvri je w pou konn kòman pou mache, ou bezwen mande Bondye pou l oryante w, pou l voye moun ki ap konbat le bon combat sou chemen w pou ede w, pou montre w kòman pou konbat. Paske gen anpil moun kounye a, anpil legliz, men se pe moun k ap konbat le bon combat. Se pe, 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 pe moun k ap konbat le bon combat. Bezwen mande Bondye pou l lokalize w ak moun ki nan klan w. Bon konba. Kòman w ap konbat? Kòman mwen ap konbat? Kòman ou ap konbat? J'ai combattu le bon combat. Le bon combat. Kòman w ap konbat? Yon moun k ap konbat ak ipokrizi, ak rankin, li pa padone. Anyen pa janm fini pou li. W ap konbat move konba. Ou pa bezwen menm pran pati j'ai gardé la foi a, j'ai achevé la course la menm. Anvan menm pou di garder la foi et achever la course fò w konbat yon bon konba. Paske si w pa konbat yon bon konba, ou pa bezwen menm, ou pa bezwen menm gade lafwa, ou pa bezwen menm acheve kous paske w ap konbat yon move konba. Pa gon kouwòn de vi k ap rezève pou ou si w p ap konbat byen. konba. Sa vle di gon fòs k ap bay, gon fòs ofansiv e gon fòs k ap defann tèt li. Sa pa vle di ou pa ka pran kou, men kòman w ap konbat? Èske lè w pran kou ou rete atè a ou pa janm leve? Mande Bondye kouraj pou leve. Gen de kou ou pran li ka difisil pou leve, men gen leve fò w leve pa rete atè a. Ou te bay yon manti, pa rete, pa rete nan manti, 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 leve, konfese verite a. Ou te gen yon move rega, ou te gen yon move panse de yon frè, yon sè, ou konnen kounye a la legliz, depi moun nan di li pa vòlè, li pa nan adiltè, li pa nan fònikasyon, li pa tiye, li pa nan peche. An! E sèlman sa yo ki peche? Lè kè w gwo lè Bondye beni yon moun. Lè kè w gwo pou sa Bondye fè pou yon moun. Se peche li ye. Se peche li ye. Lè w ap pale yon moun mal nan panse w. Se peche li ye. Lè w pa renmen pataje. Se peche li ye. Bondye konnen lè w pa genyen. Bondye konnen lè w genyen tou. Gen moun se pa genyen l pa genyen, se renmen l pa renmen pataje menm. Tout sa yo se peche. Anpil fwa nou fokis sou yon seri de gwo bagay moun ka wè. Men labou santi ki anndan kè mwen menm ansanm avèk ou. Gade kras peche ki fè limon ki okside, menm lè Bondye ta pase kouto, se yon bonm nikleyè pou l ta lage pou l derasine yon seri de bagay anndan nou, bagay sa yo je pa wè yo, se yo k ap anpeche anpil moun monte, se yo ki fè Bondye pa ka jwenn mwen ak ou nan kondisyon pou l itilize nou jan l vle. Se yo menm, ti bagay sa yo moun pa wè, ti bagay sa yo moun pa konnen, bagay k ap pase nan kè pa m avè w, nan panse nou, nan pli pwofon nou menm. Se bagay sa yo ki anpeche nou wè glwa Bondye. Aha! Yeah! Bagay je pa wè, zòrèy pa tande, bagay ki sekrè nan mwen ak ou menm. Fatra sa yo ki kache nan pwofon kè nou, ke nou bezwen mande Bondye pou l sanktifye nou, pirifye nou, transfòme nou. Paske bagay sa yo y ap anpeche w konbat le bon konba. Kòman w ap konbat? Ou bezwen rive, ou bezwen kèlke choz nan vi w. Kòman w, ki wout ou pran? Ki wout ou pran? Ki wout ou pran? Ki chemen w ap pase? Ki kout gidon w ap fè an prive? Paske pastè a pa wè m, frè a pa wè m, yo p ap koupe sentsèn mwen. Bagay sa yo bagay prive yo ye. Ah ok. W ap konbat move konba. Se bagay sa yo, pandan w ap konbat la, kòman w ap konbat? Mande Bondye gras pou konbat le bon konba spirityèlman, ekonomikman, santimantalman, paske lavi kretyèn se pa yon package sèlman al legliz, men nan au jour le jour, au jour le jour, nan kotidyen yo, nan domèn ekonomik, santimantal, entelektyèl, sosyo-kiltirèl, kòman w ap konbat? Gen bagay, menm ke moun pa di w, ou santi l pa bon. Ou santi w pa byen. Ou santi Sentespri pa alèz anndan w lè w ap fè yo. Ou santi prezans Bondye desann lè w fè yo. Si yon bagay desann nivèl prezans Bondye anndan w, paske Bondye pa renmen l, paske l pa nan volonte Bondye, pa fè l. J'ai combattu le bon combat. Apot Pòl sa ki di w li konbati le bon combat, an nou gade byen kisa li di nan Filipyen 3 vèsè 8 a 9. Ou menm ki lakay ou, m pap ka li tout, mwen pap ka li tout chapit lan. Mwen pap ka li tout chapit lan, m ap fè vit pou m kontinye paske li gentan 24. Ban m li byen rapid pou ou. Mais ces choses qui étaient pour moi des gains, je les ai regardées comme une perte à cause de Christ. Et même je regarde toutes choses comme une perte à cause de l'excellence de la connaissance de Jésus-Christ, mon Seigneur, pour lequel j'ai renoncé à tout et je le regarde comme de la boue afin de gagner Christ. Apot Pòl, nan kòmansman chapit la, Li t ap ekspoze kòman l se yon moun ki fòme. Li t ap ekspoze kòman l se yon moun ki fòme nan pye yon gran mèt. Granmèt sa e pa granmèt la yo adore nan lòj bagay la non. M ap pale w granmèt sa nan sans ke yon pwofesè, yon gran pwofesè koni. E menm jan m ta di w pou pousyè pase yo, yon moun ki te ka di e se Isaac Newton ki te ansenye l fizik. Ou konprann? Oubyen m te ka di w se Adolf Hitler ki te ansenye l tire. Se yon seri de egzanp ki pa koenside, men pou ka gen yon ide kòman Adolf Hitler, dans le temps, li te yon, gen bagay m pa bezwen antre, men m pran yon egzanp entèlektyèl e sosyokiltirèl pou ka konprann ide m vle di w la. On moun, Adolf Hitler se yon moun ki te òdone tiye anpil, anpil moun. Pou m pa apwofondi nan istwa kiltirèl la. M retounen pou Apôtre Paul te fòme au pied de Gamaliel. Li te women. Li te gen doub nasyonalite. Li te women e jwif an menm tan. E dan le tan, yon moun ki te women se kam si m te ka di w, ou te gen yon paspò. Kòman m te ka di sa? Ou te gen yon paspò ewopeyen, ou ka vwayaje ann Amerik, ou ka vwayaje ann Afrik, ou ka vwayaje Oseyani, tout kote. Tout kote. Se konsa li te ye dan le tan lè w te gen nasyonalite women. Paske dan le tan se Wòm ki te pwisans mondyal. Li te gen nasyonalite women, li te fòme nan pye yon gran mèt. Li di li gade tout bagay sa yo kòm labou. Kounye a, ou menm ki ògeye, ou menm ki santi du fait ke w soti nan yon gran fanmi, du fait ke w fèt nan yon gwo peyi, du fait ke ou gen machin, anpil machin, du fait ke w gen anpil kay, wa pa bòpè w, prezidan pa kouzen w, du fait ke w gen anpil diplòm. Hello! Hello! Apôtre Paul, malgre Bondye te konn itilize l, swen nan figi l te konn ap geri malad, li te di konsa, tout don Bondye ba li yo, tout favè terès Bondye pèmèt li jwi yo, li anbrase tout li gade yo kòm labou. Sa k fè l gade yo kòm labou, se pa paske yo pa t gen valè pou li non. Men se pou yo pa fè tèt li gwo. Se yo pa fè l panse l kichòy pou l ògeye. Yon moun, yon egzanp moun sa a ki di li konbat bon konba a, se pa yon moun ki te ògeye. Se pa yon moun ki te panse sou sa l genyen, sou sa l pral genyen. Men li te fokis sou relasyon l ak Bondye, sou jan l ap sèvi Bondye. Garde la foi, pou l pa devye, pou l pa melanje. Paske gon lòt bagay kounye a, sèvi Bondye se youn. Kounye a la, pran Bondye, pran bokit Bondye w la, mete 3 gout klowòks lemond ladan l, mete 3 gout klowòks ekimenik ladan l, mete 3 gout, se yon lòt bagay. Kounye a gen anpil moun k ap sèvi Bondye men ki melanje. Apot Pòl te gen yon seri de avantaj terès, li te gate yo kòm labou. Kounye a la, poukisa w al melanje Bondye pou avantaj terès? Viv jan Bondye pèmèt ou. Viv jan Bondye pèmèt ou. Nou gentan sou 28 minit. Pou mwen pran pati j'ai gardé la foi, j'ai achevé la course la. Ou bezwen konbat byen, ou bezwen konbat nan imilite, ou bezwen konbat avèk amou, ou bezwen konbat avèk respè, ou bezwen konbat avèk pasyans, ou bezwen konbat avèk tanperans. Se enpasyans sa ki fè anpil fwa nou prese, nou pa ka tann Bondye, n al envante bagay pi devan ki ap fè nou pa gade lafwa. E gen anpil moun malgre Bondye konn fè gras li repanti ok men gen moun tou ki konn pa acheve kous la nan koze pa gen pasyans se vre moun nan kòmanse konbat men l melanje nan wout li pa gen pasyans epi mezanmi ke Bondye fè mwen avèw gras pou nou konbat bon konba pou nou gade lafwa pou nou acheve kous nou pou nou ka resevwa kouwòn de vi a konbat bon konba. Konbat bon konba, li labib ou. Mande Bondye gras pou l ba w on piki pou sèvi l, on piki, on pwoteyin pou pou chèche prezans li, on apeti pou lapriyè. Lè mwa avè w pa ka manje, n achte sipoetadin, n achte estopèp, n achte sipolin, n achte gon apetamin, n achte, n achte. N achte pou nou ka manje. Se konsa tou lakay Bondye lè w santi w pa kapab ou ka mande Bondye sekou Mande Bondye sekou, mande Bondye yon vitamin espirityèl pou sèvi l, pou chèche l, mande Bondye disèneman pou de je w kale. Paske w gen dwa ap chèche Bondye, ou jwenn yon moun lidè ki kontamine w, ki refwadi w, ki fè w kwatchòkò, ki fè w kwatchòkò, ou pa fouti grandi nan Bondye. Ou pa fouti grandi nan Bondye. Mande Bondye pou l ba w disèneman, pou l ouvè de je w, de je espirityèl ou pou l ouvè yo, pou w ka wè, pou w ka wè, pou w gen disèneman. Pou w gen disèneman, lè moun parèt sou ou avèk yon rad blan epi anndan l chaje fatra, pou w ka wè. Pou w ka konprann. Pou w pran sa ki bon an nan sa moun nan ap ba ou a, pou w rejte sa ki mal la. Pou w rejte sa ki mal la. Gras Bondye kouvri w se te yon plezi n ap wè nan yon pwochèn videyo. Konbat bon konba 2 Timote 4 vèsè 7 konbat bon konba. Filipyen 3 vèsè 7, 8 Gade tout bagay sa yo kòm labou, tout avantaj Bondye ba w sou latè, pa apiye sou yo. Pa di w pou w pa valorize efò w fè. Paske gras a Dye mwen m konn sa sa rele lè moun fè efò. M konn sa sa rele lè moun redi, lè moun soufri, lè moun bat nay pou reyalize yon bagay. Mwen konn sa sa rele lè yon moun travay di pou reyalize kèlke choz. Men m pa dwe fokis sou sa. Paske m dwe gade yo kon pou labou, pou m konsidere Kris nan mwen kòm primòdyal, kòm bagay ki gen plis valè. Mwen kontan ansanm avèk ou. Mèsi ou menm ki te rete jiska 31 minit. Pataje videyo sa avèk on moun ou bezwen ankouraje dan lafwa, on moun ki pa nan lafwa, k ap konbat nan lavi men k ap konbat mal. Kòman w fè pou w ap konbat lè fini olye pou w resevwa yon kouwòn se nan lanfè pou w al ateri? Depi w ap konbat san Jezi, e nan lanfè w pral ateri. E menm lè w te nan Jezi, depi w pa gade lafwa, depi w lafwa sa ki mort san èv, e lè w antre nan pwofon fwa sa nan 2 Korentyen 13 ou 1 Korentyen 13, li pale w de lamou ki sipase fwa sa a tout zèv li yo. Fwa, esperans, charite demè, men de twa sa yo pi gran e charite li ye. Ou konprann? Ou pa ka pran lafwa ou kite frè, paske yo twa k ap demere. Fwa, esperans, charite. On moun ki ap konbat nan lafwa, menm lè l gon ti kras èv men ki pa gen lanmou, li p ap ateri nan syèl. Kòman w fè pou w fin konbat sou tè lè fin pou w al ateri nan lanfè ankò? Non, vin konbat nan Jezi. Vin konbat nan Jezi, ak Jezi, pou Jezi, pa Jezi. Kounye a la w a resevwa kouwòn de vi alafen. Gras Bondye kouvri w. Ke Bondye fè nou gras pou mwen menm avèk ou pou nou konbat bon konba. Pou nou gade lafwa. Pou nou acheve kous la. Pou nou fini lakay Bondye, pou nou fini nan pye Bondye, pou nou fini nan bra Bondye. Dezòmè pou nou ka resevwa kouwòn de vi ke li rezève a tout moun k ap konbat, a tout moun k ap tann retou li. Gras Bondye kouvri w, mèsi paske w te tande m. Pataje videyo sa ak yon moun. Bondye kontinye beni w, ke pawòl sa pote fwi nan lavi m, nan lavi pa w. Rete avèk lapè Bondye.